4 bèl ti kesyon funny pou poze yon ti fanm w ap dyaloge ansanm avè l pou fè manzè bliye tèt li pou ou man. Yow, lè w ap pale a yon fi e pa sèlman vide pawòl sou li tankou wobo k ap fè konvèsasyon an bèl non frè. Pafwa fò w ka vin a yon seri de eleman nan dyalòg la pou kreye anbyans pou gate ti fanm nan pou fè l arive adikte ansanm avè w san fòse man. Ebyen e sa m vin jere la wi baz, pran swen gad videyo a jiska lafen pandan ke n ap big up Johnsley, Kendy, John ki te kòmante nan dènye videyo nou te lage a man. Yow m apresye sa anpil ti mesye kontinye kite kòmantè man epi map toujou big up nou nan videyo yo man sin gen kesyon kontinye poze map reponn nou chak youn apre lòt epi sin gon bagay sekrè man se pa lòt kote poun pozel se sou Instagram nan rapid rapid baz. Avan tou mesye gade gade fon ti poz videyo a tou piti like videyo a epi kite yon kòmantè pou nou si w poko abòne fè sa kounya la aktive ti klòch la retirel sou pèsonalize metel sou tout pou tou ka fè w konnen chak lè n lage yon nouvo videyo man. Yon fwa ke w fin fè sa gade ou valide baz paske isi a la se misil nap lage sèlman man. Yeah. Premye bagay ou sipoze konnen se ke leswa se youn nan meyè moman pou poze kesyon sa yo. Konprann paske lespri fanm nan byen poze, byen cool baz, sa se youn nan moman kote ke tout emosyon yo cool man. M pap ba w manti, se youn nan meyè moman pou eksploze sèvèl ti fanm sa pandan wap dyaloge ansanm avè l man. Dezyèm bagay ki enpòtan anpil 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 pou konnen man nan sitiyasyon sa se ke fòk gen pinisyon lòske wap poze ti fanm nan kesyon yo. Ou ka poze l kesyon, li ka poze w. Èvè jan, jis pou n kreye anbyans, pou met chalè nan konvèsasyon an man. Yow, m pap ba w manti, sa se youn nan bagay malè malè anndan konvèsasyon an. Twazyèm bagay ki enpòtan pou konnen man, se ke se pa just parèt sou ti fanm nan epi w tou lage kesyon yo nan kòlèt li man. Yow, fò w te kòmanse dyaloge ansanm avè l dabò, avan ke w poze l kesyon yo man. Ou wè sa m di w la, ou te kòmanse pale avè l de nenpòt lòt bagay, de jounen l, te salye l etc man, epi boom, lè w rive nan mitan dyalòg la w poze ti kesyon funny sa yo, m pap ba w manti, gade, bagay malè nèt frè. Yn fwa ke w fin metrize tout sa m di w la yo man, premyè ti kesyon an byen rapid ou ka just di manzè yon bagay konsa. Babe, m pral poze w yon kesyon, si w jwenn repons lan w ap ba m yon pinisyon, e si w pa jwenn li tou m ap ba w yon pinisyon, èske w dakò ansanm avè m? Baz, m garanti w l ap dakò man. Otomatikman ke l fin dakò ou ka just di l yon bagay konsa. Manman Jina gen 3 pitit, youn rele Kiki, youn rele Kaka. Daprè ou, kòman lòt la rele? Yow, gen posiblite pou l di w yon non ki ale nan menm sans a non sa yo baz, m pap ba w manti l ka di w koko. E yow, lòske l vin di w sa, ou ka itilize mo a pou seksyalize konvèsasyon an, pou met plis anbyans menn pandan ke w pral ba l pinisyon an, paske vrè repons lan se Jina ki twazyèm pitit la, menn ou ka just di l fè foto lang li voye montre w, fè foto anba ti vant li voye montre w, whatever pinisyon w vle ba li a baz. Paske m pap ba w manti menn se pinisyon an k ap fè game nan bèl frè. Dezyèm kesyon an byen rapid ou ka just di l, on chen a on makak ap kouri al nan on pye mango, daprè ou kiyès k ap pran fig la avan? Gen posiblite pou manzè di w makak la paske yow! Sa se on kesyon pyèj li ye, pye mango pa konn donnen fig menn. Just bay manzè nenpòt pinisyon w vle a, di l di w je t'aime a on ti vwa dous, fè manzè voye on voice ba ou kote l ap rele w papi a plizyè repriz, yow! Sa yo funny anpil menn. Twazyèm kesyon an byen rapid ou ka just di l, ki bagay depi l ouvè k pap janm ka fèmen? Baz, depi w fin poze manzè kesyon sa, gade, li pap fè lòt bagay ke lespri koridò menn, li ka panse a bòbòt, nenpòt lòt bagay wi frè. M ap bay repons lan nan kòmantè yo menn, antretan di m ki bagay depi l ouvè k pap janm ka fèmen an menn. Talè mesye, tande tande, ou wè liv sa n ap gade a ki rele Medikaman tout fanm 100 pousan may plis mo a, m di n sa deja mesye, s on full package li ye nan game nan menn. M pa bezwen pale de kantite bagay nou pral jwenn anndan liv sa. Mande nèg ki gentan achte l deja yo, y ap ba w tout detay menn. Ou menm ki enterese pou w achte l depi w gen PayPal oubyen kat de kredi, just gade nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a pou yon link, klike sou li, l ap mennen w dirèkteman sou sit la pou w ka al achte liv la. Si se Ayiti w ye oubyen Sendomeng ou pa gen ni PayPal ni kat de kredi menn, ou pa bezwen enkyete w, pa bay tèt ou pwoblèm baz, ou ka achte liv ou san pwoblèm menn. Se just kontakte m sou nimewo telefòn sa w ap gade sou ekran la epi ekri m sou WhatsApp di m se liv la w bezwen, m ap jere w alèz alèz san presyon menn. Yeah.